Alelouya! Nou salye prezans Sentespri Bondye aswè a. Li menm ki ba nou lavi. Li menm ki fè n ap viv toujou. Si se pa t li menm, nou pa konn kote nou t ap ye. E se sa k fè aswè a, nou beni, alelouya, prezans Bondye, paske li la ansanm avèk nou. Nou salye frè nou ki ansanm avèk nou nan kabin nan. Frè Fritz Fils, Bondye beni w, gras Bondye ki bay lavi a kouvri w. Nou salye Legliz Altar de Dios yon fason espesyal. Ke Bondye ki konn pran swen moun, Bondye ki konn bay moun fòs pou yo kapab demere kanpe sou de pye yo, kapab beni legliz Altar de Dios yon fason espesyal nan lè sa. Se yon gras enfiniman ke Bondye fè pou nou. Yon gras ke nou pa merite. Yon gras ke nou menm nou pa t ap kapab jwenn si Bondye pa t kanpe pou nou. Sa k fè aswè a nou vrèman kontan. Nou salye Pastè Jòj yon fason espesyal ansanm avèk fanmi li. Ke Bondye kapab beni fanmi Pastè Jòj aswè a d'une fason espesyal. Nou salye Sè Steve Bernard, Bondye beni w Sè Steve, ke Bondye ki bay lavi a kapab kontinye beni w. Nou anbwase tout moun an jeneral ki konekte aswè a ansanm avèk nou. Ke Bondye ki bay gras, ki bay favè, ki bay lavi kapab pran swen w. Amèn. D'une fason espesyal. Aswè a, n ap kontinye avèk tèm nou ke nou poko fini avèk li. Aswè a n ap wè senkyèm pwen an, senkyèm pwen an. Amèn, ki se sèt rezon ki koz jenerasyon sa a pa kapab wè Bondye. Tande byen, sèt rezon ki koz jenerasyon sa a pa kapab wè Bondye. Kiyès n ap, ki pwen n ap wè aswè a? Ki se senkyèm pwen an, ki se ou dwe rekonèt ou se yon enstriman nan men Bondye. Ok, ou dwe rekonèt ou se yon enstriman nan men Bondye. Paske pa gen anyen, amèn, ke nou kapab fè san Bondye. Pa gen anyen nou kapab reyalize san Bondye. E pa gen anyen tou ke nou genyen, amèn. Pa gen anyen tou ke nou genyen, se pa Bondye ki fè l. Nan sans sa, aswè a n ap wè senkyèm pwen an, ki se, ou dwe rekonèt ke w se yon enstriman nan men Bondye. Sa vle di, tout sa k ap fèt, se pa ou menm k ap fè yo. Alò m ap pale de moun ki nan Bondye. An nou lapriyè, an nou lapriyè, an nou lapriyè. Alelouya, pou nou kapab kontinye avèk pwogram nou. Paske lapriyè se sèl zam, amèn, ki kapab ede nou avanse. Lapriyè se sèl zam ki kapab ede nou avanse, ede nou grandi sou le plan spirityèl e sou le plan sosyal. Lapriyè se sèl zam, amèn, ki kapab ede nou grandi sou le plan spirityèl e sou le plan sosyal. Dye gran, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou moman presye sa, Seyè. Nou kwè nan gras ou, nou kwè nan favè w, nou kwè nan manifestasyon w, nou kwè ke w kapab, nou kwè ke w gen pouvwa, amèn, pou fè tout bagay. Nou kwè ke w gen otorite pou kapab fè tout bagay. Enben, aswè presye sa, Nou glorifye non w, nou egzalte non w. Nou mande w va pran kontwòl tout bagay. E tout moun ki konekte aswè a kapab jwenn yon benediksyon pou lavi yo, pou nanm yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, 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 amèn. Alelouya. O, ki, nou santi ke benediksyon Bondye kouvri bèl moman sa. Nou santi ke benediksyon Bondye kouvri moman sakre sa. Se sa k fè nou ba l glwa, nou glorifye non li, nou di l mèsi, paske se gras avèk li ki fè n ap viv. Se gras avèk pouvwa li, se gras avèk benediksyon li, Se gras avèk, alelouya, e pisans ke Bondye genyen, se sa k fè n ap viv, paske nou pa t la pou nou te viv ankò. Menm jan chan di, lavi a pa t gen sans. Lavi a pa t gen sans. Nou te fin pèdi tout espwa. Amèn. E otè a ale pi lwen pou l di ke dyab la te di, Mwen pa t ap janm anyen. Men li di, Jezi Kris leve defi a. Sa vle di, aswè a n ap wè, Alelouya pou tout tan. Ou dwe rekonèt ke w se yon enstriman nan men Bondye. Depi w pa rekonèt ke w se yon enstriman nan men Bondye, ebyen, ou pa pral lwen, ou pa pral lwen. Wout ou ap kout nan Bondye. An nou li ansanm avèk mwen, Mak chapit 11. Mak chapit 11, le vèsè premye, n ap li rive jis nan vèsè 8. Trè enpòtan. Mak chapit 11, vèsè premye jisko vèsè 8. Tande sa lapawòl Bondye di. Li di, yo t ap pwoche, yo t ap pwoche bò Jerizalèm, bò bouk Betfaje a ak Betani. Yo te rive sou mòn Oliv la. Lè sa a, Jezi voye de nan disip li yo. Li di yo, Ale nan bouk ki devan nou an. Lè n a rive, n a jwenn yon jenn ti bourik. Amèn. Mare, pèsòn poko janm moute sou li. Lage l, mennen l ban mwen. Nenpòt moun ki mande nou kisa n ap fè, n ap fè la, nenpòt moun ki mande nou kisa n ap fè, nou mèt reponn se mèt la ki bezwen li. L ap voye ti bourik la tounen touswit. Lè disip yo ale, yo jwenn jenn ti bourik la mare deyò nan lari a devan pòt yon kay. Yo lage li. Kèk moun ki te la di yo konsa, Sa n ap fè la? Poukisa n ap lage ti bourik la? Disip yo reponn jan Jezi te Jezi te reponn yo reponn nan. Epi, moun ki te la a yo. Kite nou ale. Moun yo kite yo ale. Yo mennen ti bourik la bay Jezi. Yo mete rad sou do li, epi Jezi moute chita. Anpil moun te tann rad yo atè pou tout sou tout chemen an. Tande byen. Anpil moun te tann rad yo atè sou tout chemen an. Gen lòt ki te koupe branch bwa nan jaden pou mete atè nan chemen an. Alelouya! Gen yon bagay ki trè enpòtan ke nou bezwen pataje avèk ou aswè a. Mwen di w konsa ke Ou dwe rekonèt ou se yon enstriman nan men Bondye. Ou dwe rekonèt ou se yon enstriman nan men Bondye. Ou pa plis ke yon enstriman. Labib di nou, Jezi Kris te bezwen antre Jerizalèm. Moman l te rive pou l te pase kite mond sa a, pou l t al jwenn Papa l, pou l te reyini ankò avèk Papa a. E lapawòl Bondye di, Jezi Kris pa t gen yon cheval, li pa t gen yon chamo, li pa t menm gen yon bourik. Li voye disip yo, li di de nan disip yo, Ale nan lavil ki anfas nou an. Lè n a rive, n a jwenn yon bourik, yon ti bourik ke pèsòn poko moute sou li, demare l mennen l ban mwen. M ap pale la, men poko la m bezwen ale. Li di, si yon moun ta mande nou kisa n ap fè la, di moun nan se mèt la ki bezwen ti bourik la, l ap voye l tounen touswit. Kanpe la. Pa bliye ke m di w konsa ke ou dwe rekonèt ou se yon enstriman. Jounen jodi an, nou anfas yon epidemi. Nou anfas yon gran maladi. E yon maladi enkirab, yon maladi ke doktè pa kapab fè anyen pou li. Lè m ap pale de maladi, gen moun gen dwa gentan met nan tèt yo se kowonaviris. M pa vin pale pa w de kowonaviris. Anfas ki maladi nou ye jounen jodi a? Maladi a se ke nou gen yon bann moun ki di yo se moun Bondye. Nou gen yon bann moun ki di Bondye rele yo. Nou gen yon bann moun ki di Bondye chwazi yo. Men, nou manke moun ki kapab fè nou wè Bondye. Nou manke moun ki kapab fè nou wè Bondye. E tankou, se tankou m te kapab di w, ou di ou gen yon patwon. Oubyen ou di ou gen yon moun ke ou toujou mache avèk li. Oubyen ou di ou gen yon moun ke ou toujou fè wout ansanm avèk li. Men, ou pa janm kapab moutre moun nan. Ou pa janm kapab moutre moun sa a ou di ki zanmi w nan. Ou pa janm kapab moutre moun sa a ou di ki patnè w la. Sa vle di, se yon zanmi, yo rele mo sa a ann espanyòl, yon zanmi anonim. Sa vle di, anpil moun di Bondye rele yo. Anpil moun di yo se moun Bondye. Men, li on ti jan difisil, pou m pa di l difisil nèt, pou jwenn yon moun ki moutre w Bondye a, moutre w Bondye a, ki di Bondye a se zanmi yo, Bondye a se patnè yo, men li difisil pou jwenn moun ki moutre w Bondye a. Kisa k koz sa? Kisa k koz sa? Ebyen se sa k koz nou oblije ap pataje 7 rezon ki koz jenerasyon sa pa kapab wè Bondye. Jenerasyon an di li gen Bondye, jenerasyon an di l mache avèk Bondye, men jenerasyon an pa ka moutre Bondye. E se sa k fè, nan pa ka moutre Bondye sa a, gen yon maladi ki rele confuse. Gen yon maladi ki rele confuse ki vide sou legliz. E lè n pale de vide sou legliz, li vide sou legliz lokal yo. Paske legliz espirityèl la, legliz inivèsèl la, li toujou rete yon legliz ki apa. Men,. konfyouz sa a, li vide sou legliz lokal yo, paske e moun yo pa janm vle rekonèt ke yo son enstriman, yo pa anyen. Labib di, lè bourik la ap antre Jerizalèm, bourik la wè moun tann rad atè pou li. Bourik la wè moun de bò wout yo ap rele Ozana. Bourik lan wè moun mete rad sou do l. Bourik lan konprann ke tout sa k ap fèt la yo, se pou li yo ye. Bourik lan pa janm met nan tèt li ke l se yon enstriman li ye, se itilize wa ap itilize l pou moman an. Béni soit l'Éternel mon rocher. Bourik lan pa janm konprann ke li se yon senp bourik. Amen. Ebyen, si te gen moun ki te konprann sa m ap di la, si te gen moun ki te kapte sa m ap di la, divizyon ke nou gen de nos jours anndan legliz lokal yo, nou pa t ap genyen yo. Divizyon ke nou genyen antre pastè avèk pastè, divizyon ke nou genyen antre evanjelis avèk evanjelis, divizyon ke nou genyen antre pwofèt avèk pwofèt, divizyon ke nou genyen antre swadizan di evèk avèk evèk, divizyon ke nou genyen antre apòt avèk pastè, pwofèt avèk pastè, evanjelis avèk pastè, adoratè avèk pastè, mizisyen avèk pastè. Nòmalman, bann divizyon sa yo, yo pa t ap egziste de nos jours. Yo pa t ap fèt nan mitan nou. Men kòm Satan gon gwo travay l ap fè nan mitan moun ki san Lespri Bondye yo, Satan gon gwo travay l ap fè anndan moun ki san Sentespri Bondye yo, ebyen, se sa ki pwodui, alelouya, gran pwoblèm ke nou genyen nan mitan nou de nos jours. Ki sa k koz yo? Se ke mesye yo pa rekonèt ke yo se yon senp enstriman. Mesye yo pa vle rekonèt ke yo se yon senp enstriman. E se sa k koz de nos jours, w ap tande nan mitan nou, m pa kanmarad ou. E se sa k koz de nos jours, w ap tande de nos jours nan mitan nou, ke m pa t chita sou menm ban avèk ou, moun ki swadizan di anndan legliz ap di moun, mwen pa t chita sou menm ban ansanm avèk ou, mwen pa t kondisip ou. Swadizan di moun anndan legliz. Ebyen, anfas epidemi sa a, anfas traka sa a, anfas mizè, sechrès, pouvwa manifestasyon Bondye sa a, se pa lòt bagay ki pwodui l, se ke mesye yo pa rekonèt ke yo se enstriman nan men Bondye. Yo panse yo se yon afè anplis. Yo panse yo se yon bagay anplis. E yo pa anyen. E nan pa anyen sa a, fè yon bann divizyon fèt paske yo panse yo se yon bagay. Ebyen, nou wè ke Labib di nan liv Actes des Apôtres chapit 9, le vèsè 15, nou wè lè Bondye chwazi Sòl ki vin konvèti an apot Pòl, Bondye, Seyè a di Ananyas konsa, Li di, Nonm sa a, mwen chwazi l. Li se yon enstriman. Amèn, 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 amèn. Ti nonm sa a, mwen chwazi l. Li se yon enstriman ki pou pote non mwen ale devan wa yo. A, pafwa gen nèg ki pa vle, gen nèg se foto yo vle fè avèk wa yo. E sa fè w ap wè, men yo di a tout, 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 tout sa w wè yon nèg fè, ou wè l fè yon foto, bagay, fè poste, fè grimas. Ou konprann sa m di w la? Paske, paske, mesye yo, mesye yo bezwen soti. Yo bezwen moun wè yo. Hein? W ap wè nèg la, w ap wè nèg la si, si, Si l ta kanpe devan yon karabinè, lè l bezwen fè yon foto a yon karabinè, oubyen fè yon foto a polisye pou moun wè l a yon polisye. M pa bezwen di w si l ta tonbe ba yon prezidan. M pa bezwen di w si l ta tonbe ba yon prezidan. Wap wè nèg la fè yon grenn foto l avèk yon alkalde, li poste l sou Facebook. Ay, ay, si l kanpe bò alkalde a, dja l son gwo moun. Ay di, mesye yo raz nan dimansyon sa. Yo raz nan sistèm sa, paske yo pa rekonèt ke yo son yon senp enstriman. Wap wè lè yo fon grenn foto avèk yon polisye, yo pran yo lage l sou Facebook, paske depi yo fè foto avèk polisye a, dja yo gen ran, dja yo gen ras, dja yo se gwo moun. Waw! A, ala de moun, amèn, san konprann de nos jours. Ebyen, sa fè ke nou gen yon sechrès nan mitan nou antanke legliz lokal. Si tout moun te konprann yo se yon enstriman, ebyen, yo t ap rekonèt ke yo pa anyen. Yo t ap rekonèt ke yo pa kanpe sou anyen, malgre etid yo, malgre klas yo, malgre metye ke yo fè, alelouya, yo genyen, malgre mwayen ekonomik yo, malgre ran sosyal yo, yo t ap konprann ke yo se yon senp enstriman. Legliz pa t ap gen tout divizyon sa yo. Legliz pa t ap gen tout woy sa yo. Legliz pa t ap gen tout pale anpil sa yo. Paske mesye yo t ap konnen ke si yo yon bagay, yo ye l pou Bondye. Si yo nan pozisyon, yo nan pozisyon an poutèt Bondye. Amèn. Si yo rive kèlke choz, yo kèlke choz a pou Bondye, yo pa anyen pou sa. Ebyen nou manke moun de nos jours ki rekonèt ke yo se enstriman. Lafwa kwè jounen jodi a, mesye yo pa vle sèvi Bondye ankò. Mesye yo pa vle sèvi Bondye ankò. Depi yo ka di a, dja yo pa, yo bezwen otonòm. Depi yo ka di a, yo pa bezwen moun ankò. Tandiske Jozye te yon nonm ranpli avèk gras Bondye, li o sèvis Moyiz. E se sa k fè traka epidemi sa a, e li k lakoz peyi Dayiti nan eta sa, paske menm o pwen sosyal, menm o pwen de vi sosyal, peyi an malad li kouche atè plat pou jan de rezon nèg sa yo. Nèg yo pa konprann si se yon senatè, se yon enstriman li ye. Se yon favè li ye. Mesye yo pa konprann si l rive prezidan, se yon favè li ye, e pa anyen li ye. E se sa k fè, mesye ap maspinen moun, y ap maltrete moun, mesye yo pa konprann si l rive anbasadè, li se yon enstriman, li pa anyen. Ebyen, se dimansyon sa a nou manke nan mitan nou ki fè Bondye, nou pa ka wè Bondye. E sa k fè nou tout di nou se moun Bondye, men pa gen moun ki ka moutre ke yo se Bondye, se moun Bondye vre. Sa koz anpil moun di yo se moun Bondye, men yo pa ka moutre Bondye a nan anyen. Ebyen, nou wè ke bourik la pa t konprann ke se Mesi a ki sou do l. E bourik lan pral konprann aprè. Amèn, amèn, amèn. Mesye, nou pral konprann aprè. Nou pral konprann aprè. Nou pral konprann se te ti gras la, e pa t anyen ankò. Nou pral konprann se te ti favè, e pa t anyen ankò. Bourik la, gade li wè moun tou otou de wout, li wè moun ap met, alelouya, ap met rad atè, moun ap voye mouchwa atè, bourik la ap mache sou mouchwa, alelouya pou tout tan. Moun, bourik la wè moun ap voye mayo atè, voye chemiz atè, voye kache, kase branch bwa mete atè, bourik la chèlbè, bourik la panse ke l son afè. Bourik la panse ke se, li sou yon bagay. Bourik la pa konnen ke se son bèt li ye, li pa anyen. Enben, se lè Mesi a desann bourik la. A, mesye. Ololoy! Se lè bourik la, se lè Mesi a desann bourik la. Se lè y ap mennen bourik la ale. Se lè y ap mennen bourik la tounen. Bourik la vin rann kont ke tout sa k t ap fèt yo pa t pou li. Amèn. Ke tout sa k t ap fèt yo pa t pou li. Se te pou glwa Bondye. Se te pou manifestasyon Bondye. Amèn wi. W ap gade yon bann nèg de nos jours. Nèg yo pa ka pale a moun. Nèg yo pa renmn moun. Oh mesye. Gade eta mesye yo fè legliz mesye. Gade eta ke mesye yo fè legliz. Gade eta bann demachè. Gade eta bann bizismann sa yo fè legliz mesye. Gade eta bann nèg ki te soti ki pat gen plan Bondye nan lavi yo. Ki fouye kò yo de nos jours, ki fofile anndan lakay Bondye. Mesye yo separe Bondye. Mesye yo separe non Kris. Chak mesye yo pran ti kal, e sa k fè? Si m ap gade mesye sa yo, mwen wè yo nan dimansyon nèg ki t ap voye, ki t ap jwe pou wè kiyès k ap ret avèk rad Kris la. Nèg yo separe Kris. Chak nèg pran yon moso nan non Kris yo pati avèk li. Ebyen, legliz, pandan nou nan yon enpas ki danje, pandan legliz pral anlve, se pa sèlman ap di w se moun Bondye. E pa sèlman di w se moun Bondye. Bagay sa m fini avè li. Fini avèk bagay sa. Bagay nap pede di nou se moun Bondye sa, epi nou paka moutre Bondye a, fini avèk bagay sa. Fòk nou kapab moutre Bondye a nan yon bagay. Moutre Bondye a nan yon bagay. Mesye moutre Bondye a nan yon bagay. Medam nou dwe moutre Bondye a nan yon bagay. Twòp pale anpil nan afè bagay Bondye sa. Twòp pale anpil nan afè legliz sa, li lè li tan pou nou kapab moutre Bondye. Ebyen lè bourik la ap tounen soti Jerizalèm, Bourik la tounen pou kont li. Depi w pa rekonèt ou se yon enstriman, ou pral tounen pou kont ou. Depi w pa rekonèt ou se yon enstriman, ou pral tounen pou kont ou. Amèn. Lè w te pra, lè w ta prale a, a sa sa vle di lè m ta prale a? Sa sa vle di lè m ta prale a? Lè m ta prale a, vle di, lè m te kwè se Bondye ki te Bondye a. Lè m te kwè se Bondye ki konn itilize moun nan. Lè m te kwè ke gras la se Bondye ki bay li. Lè m te kwè, alelouya pou tout tan, ke lavi m pa t sou anyen, se Bondye ki fè m gras. Men kou ponyèt mwen kòmanse gwo, Kou lestomak mwen kòmanse gwo, alelouya, kou ran m kòmanse pa ran moun, amèn, amèn, kou m kòmanse wè katye sa kote m rete a l twò raz, ayayay papa, aah, kou m kòmanse wè katye kote m rete a kòmanse raz pou mwen, amèn, amèn, gen twòp moun k ap sikile ladan l, ah, Bondye kòmanse desann. Mèt la kòmanse desann bourik la. L kòmanse desann bourik la. E sa fè w ap wè jounen jodi a. Gen nèg. Gen moun ki a non Bondye nan bouch yo toujou. E paske anpil moun ki di y ap sèvi Bondye yo pa gen Sentespri Bondye. Si yo te gen Sentespri Bondye. Gen moun ki pap ka kanpe pale de Bondye ankò. Gen moun ki pap ka kanpe pale de Bondye. Ou bezwen konnen ke ou se yon enstriman. Ou bezwen konnen si tout fwa wap viv ou pa anyen, se Bondye ki fè wap viv. Ou bezwen konnen si Bondye fasilite w kèk bagay, Epi gen moun ki pa genyen, ou bezwen konnen se yon enstriman w ye. Ou se yon enstriman nan men Bondye k ap jwe, Bondye k ap jwe w. Amèn. Lè w konnen se yon enstriman w ye, ou lage tout lavi w bò Bondye. Alelouya. E m pral di w yon bagay ki fò. Lè w konnen w se yon enstriman, tout sa w ap fè, sa k fè Pòl rive yon kote, Pòl di konsa, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, se Kris k ap viv nan mwen. Alelouya! Li di si jodi a m ap viv, se pa mwen k ap viv, sinon se Kris k ap viv nan mwen. Mesye mwen m ap di, tout divizyon ki gen jounen jodi a anndan legliz, tout chire pit ki gen anndan legliz, se mesye yo ki pa konnen ke se yon enstriman yo ye. Yo pa konn sa. Yo panse yo se gwo ponyèt. Yo panse yo te sesi, yo te se lòt bò. Zafè mesye anvan yo pale, e se isi, se lòt bò yo te ye. Epi w pa janm wè sa k ap fèt. Sa vle di, toutotan nou pa rekonèt nou se yon senp enstriman, toutotan nou pa, alò nòmalman, fò m di byen wi, nan bagay lemonn ou ka degaje w ka fè sa w vle nan bagay lemonn. Nan bagay lemonn ou mèt degaje w mete entèlijans ou deyò. Amèn, amèn wi. Paske nan bagay lemonn se entèlijan k ap pale, depi w entèlijan w pase. Men, lakay Bondye, fòk ou kapab mache avèk gras Bondye. Fòk ou kapab rekonèt ke w se yon senp enstriman. Amèn. Se pa ou menm ki jwe byen. Sinon, se moun k ap jwe w la ki jwe w byen. Se pa paske ou se yon bèl enstriman ki fè w bay son sa. Men se moun k ap jwe enstriman an. Mesye, reveye nou, mesye, reveye nou. Souke kò nou. Se pa paske w bèl poutèt sa. Amèn. Se pa bèl ou bèl ki fè w bay bon son an. Men se moun k ap jwe w la k fè w bay bon son an. Se pa paske w bon mak. Amèn, amèn, amèn. Se pa paske w bon mak ki fè w bay son ke w ap bay la. Men se moun k ap jwe w la ki fè ou kapab bay son sa. Lè nou rekonèt sa, n ap mache do ba. Lè nou rekonèt sa, nou p ap pran poz nou. Lè nou rekonèt sa, n ap mache sou jenou nou. Paske, poutèt ki sa? E paske n ap konnen ke Bondye kapab retire ti kal gras la nan yon moman. N ap konnen ke Bondye kapab retire ti kal gras la a nenpòt moman. N ap rekonèt ke Bondye kapab mete nou chita yon kote a nenpòt moman. N ap rekonèt ke Bondye kapab nèke di, bon m p ap moute bourik sa a ankò. Ayayay mwen. E depi mèt la di l p ap moute bourik sa a ankò, nou blaze. Leve men w di beni swa Letènèl. Depi mèt la di m p ap mache a bourik sa a ankò, n blaze. Ou te mèt te rive wotè ke w te rive w ap tonbe plat. Ou te mèt te gen ran sosyal ke w genyen, w ap tonbe plat. Fò tout mesye yo, fò tout, alelouya, fò tout moun k ap pase non Bondye nan betiz kapab tande e mesaj sa. Fò tout moun k ap pran non Bondye, alelouya, sèvi kodigo pou yo regle afè yo kapab tande mesaj sa. Nenpòt lè, alelouya, mèt la desann bourik la, bourik la ap blaze. Nenpòt lè Bondye di l p ap mache avè w ankò, w ap blaze. Alelouya. Ou pa jounen jodi a gen nèg se pawòl la sèlman nan bouch yo, pa gen anyen ankò. Gen nèg ki tèlman blaze nan pawòl levanjil sa. Yo oblije ap di pawòl betiz pou yo kapab fè view. Amen. Yo oblije chèche pawòl tèt chaje pou yo kapab jwenn moun paske mèt la desann. Mèt la desann. Alelouya. Mèt la desann. Fòk ou fè tout sa ki depan de ou menm pou se pa bourik la k rete kanpe. Fè maksimòm efò w pou w toujou rete antanke yon enstriman pou mèt la toujou itilize w. Pou mèt la toujou mache avè w. Pou mèt la toujou kanpe avè w. Pou mèt la toujou defann ou. Amèn, amèn. Paske si w sispann rekonèt ke w se yon enstriman, lavi w fini. Enben, aswè a, Mwen vin di w, ou bezwen rekonèt ke w se yon enstriman nan men Bondye. Ou pa anyen. Ou pa sou anyen. Ou pa sot nan okenn ran moun. Ou pa sot nan okenn ras moun. Alelouya! Ou pa sot nan okenn ran, okenn ras. Dabò, lavi a deja demoutre w sa deja. Si se te pou ran, sa w pase ou pa t ap pase yo. Si se te pou ras, sa w pase ou pa t ap pase yo. Ou ta wè ke, nòmalman, ou ta sispann fè grandizè. Ou ta sispann konprann ke w se yon afè. Li lè, li tan pou nou kapab rekonèt ke nou se yon senp enstriman nan men Bondye. Se Bondye k kapab fè yon bagay pou ou. Se Bondye k kapab itilize w. Alelouya! Dabò, valè pakou ke w fè nan vi w, si w te ka fè yon bagay, ou ta fè l deja. Valè kouri moute, kouri desann ou fè nan vi w, si w te ka fè yon bagay, ou ta fè l deja. Amèn! Valè panse w panse, valè planifikasyon w fè, si w te ka fè yon bagay, ou ta fè l deja. Se Bondye pou itilize w. Ou se yon enstriman nan men Bondye. E toutotan ou pa rekonèt ou se yon enstriman, ou pa sou anyen, lavi w p ap janm chanje. Lavi w p ap janm transfòme. Alelouya. Ou p ap janm wè Bondye ap travay nan fwaye a. Ou p ap janm wè Bondye ap travay, alelouya, otou de ou menm. Ou p ap janm wè Bondye ap travay avèk men w toutotan ou pa rekonèt ou se yon enstriman. Alelouya! Labib di nan liv Ezayi 57. Amèn, amèn. Ezayi 57. An nou li Ezayi 57. Alelouya. Ezayi 57. Oh, alelouya! Amèn, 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 amèn. Ezayi 57, vèsè 15. Li di konsa, Se mwen menm Bondye ki anwo nèt nan syèl la. Bondye ki la pou tout tan. Bondye ki apa nèt la. Men sa mwen di, Mwen rete yon kote ki anwo nèt, yon kote ki apa pou mwen nèt. Men, mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan m, avèk moun ki gen lapenn tout tan, amèn, tout bon, pou sa yo fè ki mal. Sa vle di, ou pa ka fè grandizè. Ou pa ka konprann ke w se yon afè. Ou pa ka pase Bondye lòd. Ou pa ka bay Bondye dikte. Ou pa ka bay Bondye analiz. Amèn, amèn. Ki sa w ye pou w bay Bondye analiz? Ou pa ka di Bondye men sa pou l fè. Bondye fè sa l vle. Ou se yon senp enstriman. Ou se yon senp lòm. Amèn. Ou se yon lòm detouje, detounen. Alelouya. Nenpòt kouto ka blese w. Nenpòt pikan ka pike w. Nenpòt klou ka pike w. Alelouya! Ou ka byen manje lè w al kouche epi ou mouri ou pa leve. Alelouya! Ou kapab fin manje lè w al kouche demen se pou al travay, demen se ou pa ka leve. On ti tèt fè mal mete on kote. On ti dan fè mal mete on kote. On ti dwèt fè mal mete on kote. Ayayay! On ti zòrèy fè l mal mete on kote. Ou se yon senp enstriman. Lòm dwe antre nan yo menm. E m panse si Ayisyen Ayiti te antre nan dimansyon sa, nou pa p gen tout kraze brize sa yo. Nou pa p gen tout krim sa yo k ap fèt nan mitan nou. Si nèg yo te antre nan yo menm. Si senatè yo te antre nan yo menm. Si prezidan te antre nan li menm. Amèn. Alelouya. Si lè milyonè te antre nan yo menm. Si ti mesye avèk zam nan men yo te antre nan yo menm, yo t ap rekonèt ke yo pa anyen. Yo t ap rekonèt ke yo se yon senp enstriman sou tè a. Alelouya! Yo t ap chèche fè Bondye plezi. Si Ayisyen te rekonèt kisa yo ye, alelouya, yo pa t ap maltrete nasyon yo konsa. Alelouya! Yo pa t ap maltrete nasyon yo konsa. Ooh! Yo pa p maltrete nasyon konsa, men kòm yo pa konnen ke se yon enstriman, yo pa konnen ke ti pozisyon an, se yon ti tan y ap fè nan ti pozisyon an, yo gen pou y al fè wout yo, yo gen pou yo sot kò yo la. Amèn, amèn, amèn. Lè w konnen w se yon enstriman, w ap konnen gade, bourik lan pa sou anyen, se moun ki moute bourik la ki gen valè a. Amèn. Bourik lan pa sou anyen, men se moun ki moute bourik lan. Pastè yo ta dwe rekonèt sa. Pastè gwo lestomak yo ta dwe rekonèt sa. Amèn. Pastè k ap pran pòz. Alelouya. Se yo menm ki pastè, se yo menm ki anlè, se yo menm ki konnen. Yo ta dwe rekonèt yo se senp enstriman. Yo ka mouri a nenpòt moman. Lidè evanjelik yo ta dwe rekonèt yo pa sou anyen. E levanjil sa fò l preche nan mitan mesye yo. Fò mesye yo rekonèt yo pa sou anyen. Fò mesye yo rekonèt yo se senp lòm yo ye sou tè a. Yo pa sou anyen. Yo dwe rekonèt yo se enstriman nan men Bondye pou yo sispann fè moun soufri. E chak mesye nan chak pozisyon dwe rekonèt yo se senp enstriman. Alelouya, yo dwe sispann fè sa k mal, yo dwe sispann fè krim. Paske pou yo konnen, yo gen pou yo prezante yon jou. E nenpòt lè, mèt la ka bay vag, mèt la ka lage nou. E lè mèt la lage nou, nou nan cho. Lòm pa anyen pou lòm ap fè enteresant. Lòm se senp enstriman. Yon senp enstriman. Bondye fè sa l vle avè l. E sa k fè, e sèt rezon ki koz jenerasyon sa pa ka wè Bondye. E jenerasyon pa konn si se yon enstriman, li konn se yon chèf li ye. Yo konn, tout moun konn se chèf yo ye. Tout moun konn se chèf yo ye. Nenpòt grenn Ayisyen la ka koupe yon lari. Nenpòt grenn Ayisyen ka koupe yon lari. Hein? Nèg la depi l nan yon biwo, se kòb li vin fè sou moun nan biwo a. Li bliye si moun, si sou moun l ap fè kòb la se pwòp nasyon l. Nèg la mete tout bagay difisil devan w pou w depanse kòb la menm pou w pase. Sa se mechanste. E sa se vòl abiye l ye. Bondye gen pou l rele nou mesye an jistis. Bondye gen pou l rele nou mesye an jijman. Bondye gen pou l rele nou mesye devan Bondye. Sa se enjistis mesye. Sa se enjistis, nou pa konnen ke se enstriman nou ye. Nou pa konnen ke nou se senp enstriman. Amen. Nou pa konnen ke nou se senp enstriman. Alelouya. Nou pa konnen ke nou se senp enstriman, se Bondye ki fè nou gras, li mete nou ti pozisyon. A nenpòt lè, y ap rele nou an jijman. Nou dwe retounen, mesye. Nou dwe retounen paske Bondye pral, alelouya, Jezi Kris ap vin, ap tounen vin chèche legliz. E pa de divizyon, e pa de pwoblèm ki gen anndan legliz avèk bann mesye sa yo ki pa konnen yo se enstriman. Mizisyen pa byen avèk mizisyen. Mizisyen pa ka antann avèk mizisyen. Sa di li k pi konn jwe, sa di li pi konn jwe. Sa son traka li ye mesye. Sa son pwoblèm li ye. Adoratè pa ka antann avèk adoratè. Sa di mwen k pi konn dirije. Sa di mwen k pi konn dirije. Pastè pa ka antann avèk pastè. Sa di, sa di lòt pastè ou pa pastè. Aya mesye. Sa di se mwen ki pastè, men ou pa pastè. Si w se pastè, kiyès ki te wen w? Ayayay mesye. Ou wè m ri, men pa bagay pou m ta ri ditou non mesye. Pou lago nèg y ap fann nan legliz. Men mesye nou pa bezwen okipe nou. Bondye ap, Kris ap vini, Kris ap vini mesye. Alelouya. M t al fon vwayaj. E lè m al fè vwayaj la, amèn, m wè, m wè avèk mèt tè a. Mèt tè a di l p ap double tè a, li di li p ap anfèmen tè a ankò. Li di l p ap anfèmen tè a. Li di tout moun mèt degaje yo. Ah! Li di tout moun mèt degaje yo. Yo mèt rache tout a sa yo genyen. Amèn, paske l ap vin pran tè a. Mesye, nou mèt degaje nou. Mèt tè a ap vin pran tè a. Si nou bezwen fè yon bagay, nou mèt fè l. Menm jan nèg yo te konn di a, si nou bezwen fè yon kòb, nou mèt degaje nou fè kòb la. Nou mèt gentan fè kòb la. Nou mèt gentan fè l. Paske nou pa vle rekonèt nou se senp enstriman. Nou pa vle rekonèt ke nou se yon pèp aki, yon pèp eli. Hein? Nou pa vle rekonèt ke se nou se reyèl sasèdòs yo. Nou pa vle rekonèt ke se nou, nou se vrè sasèdòt pou Bondye. Nou pa vle rekonèt ke Bondye mete nou apa. Nou pa vle rekonèt ke nou se yon sèl fanmi. Nou pa vle rekonèt sa, mesye. Hein? Kè mesye yo vin di, mesye yo vin mechan. Nèg yo mechan anndan legliz mesye, nèg yo mechan. Oh! E sa fè, antanke òm de Dye, gen de plas ou pa travay ladan yo. Gen de plas ou pa travay ladan yo, paske ou pa ka òm de Dye, ou pa ka sèvitè Bondye, epi pou w nan pozisyon kote moun ap fè moun abi. Ou ta dwe soti nan plas la. Ou ta dwe soti, ou ta dwe renonse plas la, paske se yon plas abi ke li ye, abi ap fè moun ladan l. Nou pa vle rekonèt ke nou se enstriman. Nou pa vle rekonèt ke nou se enstriman. Bon, pa gen pwoblèm, mesye, Kris ap tounen. Lè a rive. Lè a rive pou legliz kapab rekonèt ke nou se senp enstriman. Kit ou te evèk. M pa janm bliye sa. M pa janm bliye sa. M rele, m rele, m rele yon swadizan di evèk. M rele yon swadizan di evèk nan telefòn pou m mande l yon enfòmasyon de yon sèvitè. E lè mwen rele evèk la, depi dat m ap pale la, Evèk la poko janm antre nan konvèsasyon ke m bezwen tonbe avè l la, se prezante l ap prezante mwen kiyès li ye, Kiyès li ye? M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm si Bondye fasilite yon moun nan lavi w pou w aprann kèlke choz. Beni swa Letènèl. Men, yo pa ka abi pou nou, mesye. Yo pa ka poto mitan nou nan levanjil. Nou pa ka genyen yo pou nou blaze moun. Nou pa ka genyen yo pou nou meprize moun, mesye. Ase! Ase, mesye, nan chan Bondye a. Ase, twòp mechanste, mesye. Twòp mechanste. Nou dwe rekonèt nou se enstriman nou ye. Nou pa anyen. Yon dam mache nou legliz. E pandan dam nan legliz lan se la l mache. E la li bay ofrann li se la l peye dim ni. E pastè a di l konsa ke dam nan bezwen marye. Pastè a di l konsa ke pou l fè maryaj la pou li, dam nan dwe peye l 500 dola ameriken. Si l pa bay 500 dola ameriken an, li p ap kapab fè maryaj la pou li. Dabò, li di konsa ka sa se ti biznis li Bondye ba li pou l viv. Sa vle di, gen tèlman gen mechanste nan mitan nou, gen tèlman zak malonèt k ap fèt nan mitan nou. E sa k fè, lè lemonn ap pale nou mal, lè lemonn ap kritike nou, ne yon pa, se nou menm menm ki ba yo lòd pou yo fè sa. Paske nou pa vle rekonèt ke nou se sèvitè, nou se enstriman, se yon bagay yo, se yon wòl yo ba nou jwe. On lè n ap bay vag, y ap rele nou an jijman, y ap rele nou nan regleman, y ap rele nou pou vin bay rann kont. Mesye, mwen menm, m tou di nou sa, m tou di nou sa. Mwen menm, bagay bandi, bagay bandi anndan legliz la. Bagay vakabon anndan legliz la. Bagay nèg ap itilize legliz antanke kodigo pou fè tout zak malonèt la, mwen menm m pa ladann, yo pa menm bezwen pwoche bò kote m. Yo pa menm bezwen pwoche bò kote m, kòm yo pa bezwen zanmi m, yo mèt tou pa bezwen zanmi m nèt ale, paske m pa bezwen tip de zanmitay sa yo. Apot Pòl di se pa zanmi sa yo ki bon pou nou. Moun k ap betize avèk non Bondye, moun k ap pran non Bondye, amèn, sèvi wout pou yo pase. Alelouya! Ki pa rekonèt ke se enstriman. Pou yon pastè rete pou l di yon manm konsa, Ou nan sanpsyon ou pap ka ba pòt dim nan vini. Sere tout kòb dim nan kote, lè sanpsyon leve pou pote tout kòb dim nan vini. Sa se malonèt mesye. Sa se malonèt. E sa se vòl li ye lakay Bondye. Sa se kraze non Bondye. Sa se koule san Jezi Kris ankò. Bagay sa yo lè pou yo fini nan mitan legliz. Bagay sa yo lè pou yo fini nan mitan legliz. Twòp zak malonèt ap fèt nan mitan nou. Se paske nou pa rekonèt nou se enstriman. Nou se enstriman, mesye. Nou se enstriman Bondye. A nenpòt moman y ap mete nou sou kote. A nenpòt moman y ap mete nou atè. Alelouya! Nou dwe rekonèt ke nou se enstriman. Amèn. Lapawòl Bondye di, Bondye di m abite nan wo, nan syèl ki wo. Men m kanpe la avèk moun ki gen krentif pou mwen. M kanpe la avèk moun, alelouya, ki soumèt yo devan m. Nou dwe rekonèt nou se enstriman nan men Bondye. Nou dwe rekonèt nou se enstriman nan men Bondye. M ap mande, èske apot Pòl t ap di yon manm legliz, Ou nan sanksyon kounye a, sere kòb la yon kote, lè sanksyon leve pou pote kòb la ban mwen. M ap mande, èske apot Pòl t ap di yon bagay konsa? Èske apot Jan t ap di yon bagay konsa? Amèn, amèn, amèn. Èske lidè Bondye yo ki sansib pou san Jezi Kris, ki sansib pou moun pa pale non Bondye mal, èske mesye sa yo t ap fè jan de bagay sa yo? Sa vle di, nou wè ke bagay k ap pase nan mitan nou antanke legliz, se bagay dezagreman, se bagay tèt chaje, nou kwè ke li lè li tan pou mesye yo kapab rekonèt yo se yon senp enstriman. Lè w konnen w se yon enstriman, ou konnen w pa sou anyen, ou pa sou anyen, Se ti gras ke Bondye fè w ki fè w ka kanpe nan mitan moun. Se gras Bondye fè w, ou pa pi bon ke moun k ap kidnape moun Ayiti yo. Non, nou pa pi bon pase yo. Nou pa pi bon ke moun k ap fè krim, k ap tiye moun yo. Nou pa pi bon ke moun k ap brile moun yo. Nou pa anyen pase yo. Nou pa anyen pase moun k ap vann kò yo nan lari a. Nou pa anyen pase moun, amèn, k ap dòmi anba pon yo. Nou pa anyen pase moun, alelouya, ki fèmen nan prizon avi yo. Nou pa anyen plis pase yo. Pwoblèm ki genyen, nou panse nou se yon bagay pase yo, nou panse nou bon pase yo, nou panse nou se moun pase yo. E sa k fè wè vòlè ap tiye vòlè. Li lè li tan pou legliz leve kanpe, pou legliz pale laverite, pou legliz bay laverite, pou legliz simaye laverite, pou legliz pwonmennen avèk laverite. Li lè li tan pou nou rekonèt nou se enstriman Bondye. Amèn, amèn, amèn. Pou nou rekonèt nou se enstriman Bondye, pou nou fè sèvis Bondye, pou nou pa o sèvis pa nou, men pou nou o sèvis Bondye. Li lè li tan pou nou rekonèt nou o sèvis Bondye. E sa k fè si n ap pèdi tan nou pa chanje, se wè n ap wè moun pral nan syèl. Se wè n ap wè moun ap antre nan paradi, kòm nou pa kwè nan pòl paradi a vre tou. Nou pa kwè nan pòl paradi a, paske si nou te kwè nan pòl paradi a, lavi nou t ap diferan. Li lè li tan pou nou rekonèt ke nou se senp enstriman. Bourik la t ap fè chèlbè, bourik la t ap kanpe zòrèy li, bourik la ap fè chèlbè, l ap mache, l ap antre Jerizalèm. Li wè moun ap met rad atè, li panse s on afè l ye. Amèn, amèn, amèn. Oyoyoy! Bourik la t ap manje zèb. Kounye a l pa manje zèb ankò, l wè l ap manje bon bagay. L panse l s on afè, frè Fred. Bagay yo mele. Amèn, amèn. Bourik la t ap manje zèb nan mitan lòt bèt parèy li. Li wè Bondye, Jezi Kris voye pran l pou l fè yon ti moute l. Amèn. Pou l fè l mache nan mitan moun. Li kòmanse ap fè enteresan. Li kòmanse ap pran pòz sou moun. E m ap di w sa, y ap voye w manje zèb ankò. Alelouya, si w pa rekonèt ou se yon enstriman nan men Bondye. Ou dwe rekonèt ke w se yon senp enstriman nan men Bondye, paske nou pa anyen sou tè sa. Nou pa anyen la, nou pa pi bon ke pèsòn moun. Se gras Bondye fè nou. Lè nou tout rekonèt nou se enstriman, w ap wè kòman bagay ap chanje. Lè nou tout rekonèt nou pa anyen, se senp enstriman nou ye lakay Bondye, w ap wè kòman bagay ap mache byen. Men toutotan nou tout ap pran pòz nou, nou pa kanmarad moun, nou pa p chita bò kote moun, nou pa t menm moun avèk moun, nou pa t fèt menm kote avèk moun, nou se si n se lòt bò, se atò n ap pase mizè. Epi n ap pase mizè a nan non Bondye. Paske nou pa moun Bondye vre, se mizè n ap pase nan non Bondye, nou pa moun Bondye vre. Legliz, Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri w. Gras Bondye vide nan lavi w. Gras Bondye fè wout pou ou. Ou bezwen rekonèt ou se senp enstriman. Nou bezwen retire sa nan tèt nou. Retire nan tèt nou ke nou pi bon pase moun k ap kidnape moun Ayiti yo. Retire bagay sa nan tèt nou. Retire l nan tèt nou. Mwen m ap di nou sa devan Bondye. Retire bagay sa nan tèt nou. Retire nan tèt nou moun k ap brile moun yo, nou pi bon moun pase yo. Retire bagay sa nan tèt nou. Nou pa pi bon moun pase moun sa yo. Sa fè lè legliz rekonèt ke l se yon enstriman, lè legliz rekonèt misyon l sou tè a, n ap sispann kouri moute kouri desann. N ap sispann kouri moute al riske vi pitit nou, riske vi madanm nou. Fè tenten pou n riske vi lavi nou, panse ke se yon bagay se n ap regle. Paske nou pa vle rekonèt ke nou se enstriman. Ebyen, lè a rive. Lè a rive pou legliz kapab rekonèt. Amèn. Pou legliz kapab rekonèt ke se senp enstriman. Menm lè w te nenpòt sa w te ye, ou se yon senp enstriman. La fwa w wè nèg yo jounen jodi a, yo prèske pa ka pale avèk moun. Tèlman mesye yo grade. Tèlman yo o grade, ou pa ka pale avèk yo. Nèg yo tèlman o grade, ou bezwen ou pa ka jwenn yo. Ou bezwen pou pale avèk yo, ou pa ka jwenn yo. Yo p ap fè anyen men yo toujou okipe. Sa vle di, mesye yo tèlman o grade, yo pa konn sa pou yo fè ankò. Ebyen, aswè a gon bagay mwen vin di ou. Si w pa degaje w pou w rekonèt ou se yon enstriman, ou se yon senp enstriman, ebyen m ap di w sa, mèt lan pral lage w tande, mèt la pral lage w. E lè mèt la lage w, w ap wont, e w pa ka pa wont. E m ap di nou sa, m ap pwofite di nou sa aswè a. Sispann fè tenten nan non Bondye. Sispann fè tenten nan non Bondye. Non Bondye apa. Non Bondye dwat. Amèn. Non Bondye dwat. Non Bondye pa gen wout kwochi ladan l. Tout wout Bondye dwat. Amèn. Ala, e plis, Labib di konsa ke moun ki pase nan fenèt la, e vòlè yo ye. Moun ki pa pase nan pòt la, yo se vòlè. Moun ki pase anlè, se vòlè yo ye depi w ap pase anlè. Ou dwe viv dwat nan Bondye. Ou dwe mache dwat nan Bondye. Ou dwe viv dwat nan Bondye. Paske lè Bondye rele w, lè l chwazi w, ou se yon enstriman ki pou pote glwa l kote w pase. Legliz, Bondye beni w. Se te yon favè pou mwen aswè a. M te kapab pataje moman sa avèk ou. Ke Bondye ki bay lavi a kapab pran swen w. Pa bliye pou rekonèt ou se yon senp enstriman, ou pa anyen ankò. Lè nou tout met sa nan tèt nou, gade n ap viv byen. Amèn. Moun ki gen manje a, nou tout ap manje l ansanm. Moun ki gen bout manyòk la, nou tout ap manje bout manyòk la ansanm. Moun ki gen grenn bannann nan, nou tout ap manje l ansanm. Pa gen moun k ap sere manje pou moun. Pa gen moun k ap sere anyen pou moun. Men se lè nou rekonèt nou se yon enstriman. Se sa k te gen anndan legliz primitif lan. E se sa k fè tou mesye t ap manje ansanm, yo t ap viv ansanm. Jounen jodi a se pòz moun bezwen pran sou moun. Jounen jodi a se konpetisyon moun ap fè. Amèn, amèn, konpetisyon pou pran pòz sou moun. Lè nou tout konnen nou se enstriman, kote manje a ye n ap manje l ansanm. Kote manje a ye, n ap manje l ansanm. Amèn. N ap mete rad ansanm, n ap abiye ansanm, n ap met soulye nan pye nou ansanm. Amèn. N ap met sandal nan pye nou ansanm. Alelouya. N ap menm mete chemizèt ansanm, paske se moun Bondye nou ye. Lè a rive pou nou kapab rekonèt ke pa gen anyen ke lòm kapab fè si se pa Bondye ki fè l gras. Ke Bondye beni w, ke gras kouvri w. Se t on favè pou nou, pou nou te kapab sèvi w aswè a. Pa bliye, 7 rezon ki koz jenerasyon sa pa ka wè Bondye. Aswè a nou pran senkyèm pwen an, ki se ou dwe rekonèt ou se yon enstriman, ou pa anyen ankò. Anyen ankò. Nenpòt non yo te ba ou a, ou pa anyen, ou dwe rekonèt ou se yon senp enstriman. Si w se moun Bondye. Alò si w se payen, si w se payen blanch, ou mèt kontinye pran pòz sou moun. Si w se payen blanch, ou mèt kontinye pran pòz ou pa pastè kanmarad moun, ou pa evanjelis kanmarad moun. Evanjelis sa yo pa konn li, yo pa sou anyen. Pastè sa yo pa konn li, yo pa sou anyen. Pastè sa yo pa ka fè yon diskou. Pastè sa yo pa konn anyen. Pwofèt sa yo pa konn anyen. Evèk sa yo pa konn anyen. Apòt sa yo pa konn anyen. E ou menm ki konn tout bagay. Li lè li tan pou n konnen ke nou se senp enstriman nan Bondye, nou pa sou anyen. Bondye ka pran nenpòt kidnapè mete nan plas nou. Li ka pran nenpòt gang mete nan plas nou. Li ka pran nenpòt oungan pou vin jwe wòl ke nou t ap jwe a. Rekonèt ke w se yon enstriman lakay Bondye e fami w, fwaye w, desandan w va beni. Men si w pa rekonèt sa, w ap pran pòz w ap sèvi Bondye, w ap pase non Bondye nan betiz, pitit mwen, mèt la ap desann bourik la. E lè l desann bourik lan, l ap voye bourik la al manje zèb. Ke Bondye beni w. An nou lapriyè. Adorab Dieu de paix, Dieu de grâce, Dieu de toute autorité, Dieu de faveur, Dieu de miséricorde. Bénis nous, Seigneur, d'une façon spéciale. Ou va beni chak frè, chak sèvant ki te konekte, Éternel des armées. Ede yo rekonèt ke yo pa anyen pou yo chèche w, Bondye. Se ou menm ki Bondye a. Oh, se ou menm ki Bondye a, Seyè. Nou menm nou te senp enstriman. Si w vle, w ka fè nou tounen yon ti vè pou bwè yon ti dlo, aprè w mete nou la. Si w vle, Seyè, w ka fè nou tounen, Seyè, yon soulye pou met nan pye w nan yon moman, aprè sa w met sou nou yon kote. Papa, si w vle, w ka fè nou tounen yon kabann pou fè yon ti kouche sou nou, aprè w sot kò w. Papa, fè nou gras, Etènèl dèzame. Ede nou bliye kiyès nou ye, pou nou kapab rekonèt nou se enstriman. Beni chak moun ki te konekte aswè a, Seyè. Fè yo konnen yo pa anyen. Yo dwe viv pou ou, Seyè. Yo dwe viv pou ou. Yo dwe fè volonte w. Yo dwe chèche prezans ou e rekonèt, Papa, Amèn tout sa kap fèt la se paske w sou do bourik la kou w desann bourik la ap sanvalè kou w desann bourik la ap vin blaze kou w desann tout moun ap wè et yon bourik Bondye pa la beni nou Seyè aswè a ou va beni chak moun nenpòt kote yo ye nenpòt peyi kote yo ye. Nenpòt andwa kote yo ye, Seyè, ou va beni yo d'une façon spéciale. Konsa yo va grandi, yo va viv avèk imilite levanjil. E pa imilite pou flate moun, pou pran sa yo genyen, men se imilite avèk laverite nan bouch nou, Seyè. Beni nou aswè a, o non de Jezi Kris, ki viv, ki rèy, e k ap o syèk dè syèk. Amèn, amèn, amèn. Papa, nou di w mèsi. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, amèn. Ke Bondye beni w ki te konekte ansanm avèk nou. Nòmalman ke lè a rive pou legliz lan leve, verite se li menm k ap fè w lib. Labib di, rekonèt laverite, lè sa a, laverite va afranchi nou. Se verite k ap ede w, tande. Moun ki renmen w se moun ki ba w laverite. Moun ki rayi w, moun ki mechan, se moun k ap ba w manti. Epi pou l kite w viv nenpòt ki jan, lè w mouri pou w pa sove. Moun ki renmen w se moun ki ba w laverite. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Se te frè w sèvitè w ki t ap sèvi w depi Santiago Chili, komin Renca. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom, shalom.